Sou lanmou m. Pito yon moun chèche pwoteksyon anba zèl Senyè a pase pou konfye sou chèf. Tout nasyon yo te sele m toupatou, men avèk pouvwa Senyè a, mwen kraze yo nèt. Yo te sènen m, yo te kwense m, men avèk pouvwa Senyè a, mwen kraze yo nèt. Yo te kouvri m tankou myèl, men yo mouri tankou dife nan pay. Avèk pouvwa Senyè a, mwen kraze yo nèt. Yo te ban m yon bourad pou fè m tonbe, men Senyè a te pote m sekou. Senyè ki tout fòs mwen, se pou li m ap chante, se li menm ki delivre m. Tande jan moun k ap mache dwat devan Bondye yo ap rele anndan lakay yo. Sitèlman yo kontan, yo gen batay la, yo delivre. Senyè fè bèl bagay avèk pouvwa li. Pouvwa Senyè a se yon pakèt afè. Senyè fè bèl bagay ak pouvwa li. Non, mwen p ap mouri, m a viv, m a rakonte sa Senyè a fè pou mwen. Li te pini m byen pini, men li pa t touye m. Louvri pòt kay ki fè m jistis la, pou m antre, pou m di Senyè a mèsi. Men pòt kay Senyè a, se moun ki mache dwat sèlman ki ka pase ladan l. Senyè, m ap di ou mèsi paske ou te koute m, paske ou menm ki delivre m. Wòch moun ki t ap bati yo te voye jete a, se li menm ki tounen wòch ki kenbe kay la. Sa se travay Senyè a menm. Se bèl bagay, se ala yon bèl jounen Senyè a ban nou. Ann pase jounen an ap fè fèt. Ann fè kè nou kontan. Ann di, A, Senyè, tanpri, delivre nou. Tanpri, fè nou reyisi nan tout sa n ap fè. Benediksyon pou moun ki vini nan non Senyè a. Nou menm.